guys, welcome back to my channel. Nou back ansanm avèk yon lòt videyo. Alright, so welcome back to my channel guys, this is Judy. Nou la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. Videyo jodi a nou pral travay sou how to get rid of this. You guys can see, right? This dark thingy under my arm. It's not really that dark. But hey, I promise you. Gen fi m wè anba bra yo tèlman lèd. Oh my God. So, nou youn ede lòt. Videyo sa a ki pral baze sou kijan pou retire nwa sa yo ki anba bra w lan. And then pou fè anba bra w clean menm jan ansanm avèk tout kò w. Bon, si w vle gade, si w vle konn kijan nou pral fè sa, kontinye gade videyo sa, ok? So, thank you so much to everybody ki gentan abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Mwen di nou mèsi. Anpil, anpil mèsi. I'm really grateful for you guys who's here. Pa bliye pou n toujou, lè ke ou fin abòne, pou klike sou klòch lan, konsa pou kapab jwenn notifikasyon sou tout lòt videyo ke m ap poste, konsa pou pa miss anyen. Sa nou lage yo, yo enpòtan. Yo ede tout, y ap ede tout moun. E pa bliye pou kapab abòne, I'm sorry, pou kapab share ansanm avèk yon lòt moun. Epi, konsa lòt moun nan ap ede. Amen. Sa lèd lè w wè yon fi leve anba bra l epi pou wè, like, it's disgusting. And then, sa yo se ijyèn yo ye. Toujou make sure ke ou clean anba bra w. Like, wax, oubyen ou kapab itilize razor. Gen moun ki pa ka itilize razor paske li ba l bouton. But afè m tande yo, wi, moun di, lè w retire plim anba bra w, li fè w, kòman yo konn di bagay sa, li ba w feblès, ou te tou gen feblès ou, madanm. So, ou pa vin di m retire anba bra w, oubyen se yon mouvman salòp n ap jere. So, ann pa fè bagay sa. Clean your underarms. Clean that shit. 'Cause si w pa clean li, swe pral ret ladan, and then you're gonna smell bad. That's facts. So, toujou make sure ke ou clean anba bra ou, epi itilize bon deodoran. Mwen m pa renmen lè moun itilize deodoran epi pou wè bagay blan rete anba bagay lan. Kontwole pou wè ki deodoran k al avèk kò w. Gen moun ki pa ka itilize deodoran, like, e pa tout moun ki ka itilize tout deodoran. Gen deodoran ki fè w swe, like, really sweating, like, ou wè moun nan anba bra l swe, oubyen li leve bra l, ou wè yon bann bagay blan, you be like, "Ooh, what is that? Ooh, oh, okay." Like, that part. Mwen vle rele l lan sitwon. Nou gen lèt la. Epi baking soda, siwo myèl, so nou pral travay ansanm avèk sa la, guys. So, se konsa sa vin ye kounya apre m fin lage sitwon ladan ni. You guys see how thick it is? Kite li nan anba bra ou, ann di ou ka kite li pou 10 a 15 minit. Alright? So, sa se rezon sa ki fè m mete mayo sa, konsa pou m ka. Ok. This is a closer look, guys. So, n ap kite sa anba bra nou pou 15 minit yo. Alright, and then, n ap tounen apre pou nou kapab wè ki efè sa fè. Amen. Ou sipoze itilize sa pou at least 3 jou. Si anba bra w pa t menm jan avèk mwen, like, po w lan pi nwa oubyen, I don't know, ou gen plis enpèfeksyon, kontinye itilize mixture sa pou plis jou. Like, give it like 3 to, let's say, 7 days. Konsa pou kapab wè rezilta. Sa se apre 10 minit m sot retire pa m nan anba bra m. E mete sa nan yon bokal. Rès la m ap mete l nan yon bokal. That's the amount that I have. M pa t fè anpil. So, m pral mete sa nan, mete l nan yon bokal epi m pral mete li nan twalèt oubyen nan frijidè. Ou ka mete l nan frijidè tou. Konsa pou l kapab rete pou plis tan. Alright? So, si w panse videyo sa e te regle yon bagay pou ou, I don't know, si te itil ou, pa bliye pou ba li yon thumbs up, share li ansanm avèk yon moun, epi kite yon kòmantè pou nou pou kapab di nou èske li mache pou ou. Mwen menm se premye fwa m itilize l. M te konn itilize turmeric ansanm avèk sitwon oubyen baking soda ansanm avèk sitwon. But tout sa yo m itilize yo pou premye fwa. And then, to be honest, li pa gen kras side effect. Tout bagay sa yo bagay nou manje. Tout bagay sa yo bagay nou manje yo ye. Nou manje tout nèt. So, thank you so much for watching this video. Mwen apresye sa anpil. E si w poko abòne, klike sou ti klòch lan la ki make subscribe. Subscribe. And then, klike sou ti klòch lan ki akote l lan. W ap klike sou li pou kapab, konsa pou kapab jwenn tout notifikasyon videyo ke m ap poste yo. Alright? So, thank you so much, guys, and then I will see you guys in the next one. Bye!